Nan diskou li devan Asanble Jeneral Nasyonzini, Prezidan Repiblik Dominikèn nan lanse apèl ijan bay diplomat yo pou yo chache yon solisyon pou kriz Ayiti ap travèse a. Luis Abinader lanse apèl bay peyi manm yo pou yo pa abandone Ayiti. No debe ni puede abandonar al pueblo haitiano. Misye di kominote entènasyonal la pa ta dwe e li pa ka abandone pèp ayisyen an nan moman sa a kote nivo ensekirite a ta kapab koze peyi a detwi tèt li. Mwen di sa ak tout senserite e pa yon fason diplomatik, ak divizyon ki egziste aktyèlman nan mitan lidèchip ayisyen an ak prezans danjre gang yo ki kontwole yon gwo pati teritwa a, Ayisyen pou kont yo pa ka pasifye peyi a. Yo pa menm ka kreye kondisyon nesesè pou tabli yon lòd minim. Pa konsekans, sa ki pi enpòtan ak pi ijan, se sekirite Ayiti. Se sèlman apre nou fin atenn objektif sa a ke ap kapab gen eleksyon lib, jis, ke moun ka fè konfyans. Epi ak yon nouvo gouvènman kòm entèlokitè lejitim, y ap kapab prepare yon plan sosyal ak ekonomik. Abinader ajoute depi l monte sou pouvwa a, li gen kè sote pou sa k ap pase Ayiti. Desde que asumimos el poder, Misye di depi nou monte sou pouvwa a, n ap veye sitiyasyon an ann Ayiti paske nou konnen pwoblèm yo ta kapab travèse fwontyè a. Se poutèt sa li enpòtan pou kominote nasyon sa yo konprann ak tout ijans e yon fwa pou tout ke kriz Ayiti a se youn nan pi gwo priyorite yo e li merite pou nou veye sou li an pèmanans. Resaman, gen kèk gouvènman ki pran mezi pou fè fas avèk kriz ayisyèn nan. Pandan plizyè lane, chak jou peyi nou ap fè fas avèk konsekans sa yo prèske pou kont nou. Por años, cada día, nuestro país ha encarado prácticamente solo estas consecuencias. Prezidan dominiken an lanse apèl la nan moman kote gen gwoup migran ayisyen k ap travèse Amerik di Sid la pou y al sou fwontyè Etazini. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington.